Bonsoir, nou salye tout fan Doukounou pou Jezi yo. Donk, nou beni le nom de Dieu du fait ke l ban nou aksè pou nou salye yo nan moman sa a. M panse ke gen anpil nan nou k ap tann Doukounou, epizòd Doukounou, alò 27 la, nan moman sa a, men malerezman ou p ap kapab jwenn li. Frè m ak sè m yo, nan moman nou gen anpil difikilte, advèsè la, li kanpe, li fache, li boude pou gwosè travay sa n ap fè a. Premyèman, nou genyen jeneratris nou ke yo vòlè. E sa k pi dwòl la, yo fin vòlò jeneratris lan, epi gen ajan dyab lan ki ekri nou pou l fè nou konnen ke wè yo vòlè jeneratris lan, si nou vle, si pou n dakò, se pou nou dakò pèdi, kite travay la, l ap ban nou posiblite. Swa l ap ban nou lòt jeneratris, l ap ban nou lajan, l ap ban nou richès. Pou n jwenn richès la, yon sèl chwa nou genyen, se pou nou kite bagay epizòd, bagay sa a. Pito n ekri yon lòt fason pou n pa ekri nan jan ke n ap ekri la. Donk, pwoblèm yo, yo anpil. Dezyèm pwoblèm nou genyen, donk ou konnen deja nou t ap kotize pou ke nou te kapab gen pano solè, batri, bagay sa yo. Men nan moman an, nou pa gen ase enèji. Solèy la, yon jou wè l leve, yon jou wè l pa leve. Kidonk nou dwe gen yon enèji ki stab, afen ke pou nou kapab vrèman fè travay la. Men malerezman, nou pa kapab fè travay la, paske yo vòlè jeneratris nou, e enèji, ti enèji nou genyen an, nou pa kapab fonksyone avè l. Se sa k fè nou di w, silvouplè, pran pasyans, sitou kretyen yo, w ap konprann nou. M kwè ke w ap konprann nou. Travay la li di. Nou gen volonte. Aktè yo, yo travay di pou yo kapab satisfè w. Men ou konnen, sitou an Ayiti, bagay yo terib. M swete ke Bondye touche w, Bondye pèmèt ke w konprann sa n ap di w la. Batay la, li kòmanse. Li poko fini. Paske Bondye di nou, kèlkeswa moun ki vle fè Bondye plezi, l ap jwenn pèsekisyon. Wi, l ap jwenn pèsekisyon. Qui veut vivre pieusement en Jésus-Christ seront persécutés. W ap jwenn pèsekisyon. Sa fè m di w, silvouplè, kontinye, ou menm ki konn ede Doukounou priye, kontinye ede Doukounou pou Jezi priye. Nou p ap fè bak. Mwen pito gen Jezi pase vanite. Mwen pito gen Jezi pase renome, pase pou m ta wa nan yon gran peyi e pou peche ap fè m soufri, ban m Jezi. Satan wa yan, li pèdi batay. Paske Jezi avan tou. Wi, Jezi avan tou. Bondye beni w. Nou te kontan. Se Philistin. Tchao. Trè byen.